Konvwa dominiken an Ayiti, bagay sa a fè on pakèt pale anpil, on pakèt moun plenyen, yo mande kote bagay sa a prale. Premye minis Joseph Jouthe menm gaye bagay la nèt, paske ta sanble pèsonn moun nan leta peyi Dayiti pa t okouran si pil defile machin ak polisye nèg a zam t ap debake nan peyi Dayiti nan kondisyon sa a. Rete la m pral ba w zen. Paske bagay yo, yo konplike. On lòt bò, gen bandi Ti Lapli li menm, ou sonje k te anonse l ap gen pou l resevwa sa n ta ka rele misil, on misil pòtatil. Ta sanble misil sa a, li rive nan peyi Dayiti nan men bandi, kounye a se Ti Lapli, Ti Lapli gen youn, Izo ap tann pou pa l la rive. Ou konnen nèg sa yo te dezame yon pakèt polisye dènyeman an, yo pran yon bann zam. Antouka, se pa mwen k ap di w non, men w pral tande yo menm k ap eksplike. Men ki kote nou tonbe nan peyi Dayiti? Anbasadè mouri ak bal. Chofè anbasadè a mouri, anbasadè a mouri ak lòt moun toujou. Bagay yo konplike, m pral eksplike w nan ti tan byen kout. Rete la. Bonjou, bonswa entènèt. Kouman nou ye? Mèsi anpil paske w kontinye sipòte travay sa a. Lè w fè l, li fè kè m kontan. E franchman, m pa gen mo pou m remèsye w. Pandan m ap kontinye di w mèsi, m ap mande w pou kontinye pataje videyo sa yo, sitou sou WhatsApp, paske lè w fè sa, li ede nou avanse. Pa neglije lage videyo a nan gwoup yo, tout kote. Fè sa avèk raj. Bon, ann kite priyè, ann pran kantik. Anvan n pale de kesyon dominiken yo k ann Ayiti, bon m fè w tande bandi yo k ap pale de misil yo ki rive. Ann tande. Imedyatman atak kòmanse fèt sou komisarya, plan direksyon jeneral ak DCP a kraze. E nèg yo fèmen bouch yo kòmsi yo pa t gen ankenn plan. Donk ou pa ka planifye operasyon, Ti Lapli gentan konn sa, Izo gentan konn sa. Sa vle di, pami polisye w yo, Grèg gen rezon, se toutè yo ye, se enfòmatè. Yo nan kidnaping tou. Mwen m konnen m pa pè pale, m klè. E la ou wè la, Izo ap fache, Ti Lapli ap fache. Bon sa k pi anraje a, nèg ki anndan lapolis fache tou. Nan kisa m ye anndan peyi sa la? Enben mentnan, sa k pase? Nèg yo, gon kòmand ki fèt. Gon kòmand zam spesyal, katouch, Izo ap tann jiskounye an, Ti Lapli t ap tann. Epi, nèg yo ap diskite, a, m ap wè kiyès k ap sòti nan bòlèt la avan. Nèg yo ap diskite kiyès k ap sòti nan bòlèt la avan. Youn ap di, machandiz pa yo ap rive avan, lòt la di, non, monchè, m ap gentan bon avan w, boul m ap sòti avan w. E nèg yo di depi boul la sòti, tout cha ap boule, afè cha, polisye. Epi nèg yo gon dezyèm bagay yo di, moun k ap fè manifestasyon, si yo tande y ap kontan. Nèg yo di zafè de la polisye k ap bat jounalis, k ap bat manifestan, depi yo fin bat manifestan, tire sou jounalis, depi yo debake nan twazyèm nan, n ap sèvi avè yo. Pa gen sa pyès, pa met pye. Depi gen nèg ki sot bat jounalis, tire sou jounalis, bat manifestan, tire sou manifestan, n ap sèvi avè yo. Pa gen met pye sou Bisantnè a, sou Matisan menm. Pa gen met pye nan twazyèm nan menm. Gade, depi e cha blende ap boule tout, yo boule an premye. Yo di, yo pa dakò cha blende vin kanpe anba, sa fini. Apati de kisa? Se apati zouti y ap resevwa. Choz di, choz fèt, Ti Lapli genyen Izo. Machandiz pa l la rive avan yè la. Izo ap tann pa l la, e sa k fè l poko fè aksyon pa l yo. L ap tann pa l la. Ah, se sur ke si bagay yo kontinye konsa, gon bon lè, nou p ap ret anyen ankò nan peyi sa. Nou gen pwoblèm. E ta sanble nou fèk kare gen pwoblèm. Tankou sèvitè blagè ta di. Bon, e gen yon anbasadè ki li menm mouri nan kondisyon ki terib. Anbasadè a mouri ak plizyè bal. Men, sikonstans lanmò sa a, li pa etonan. Paske anbasadè a mouri nan yon peyi ki divize, yon peyi ki dechire, On peyi gè sivil fin depatcha. Anbasadè Itali a mouri nan Repiblik Demokratik di Kongo. Misye te nan yon machin Pwogram Alimantè Mondyal. Malerezman, yon gwoup moun san fwa ni lwa atake yo e tire sou machin nan wetire lavi anbasadè a. Luca Attanasio, 43 zan, se non anbasadè italyen sa a ki mouri nan peyi Repiblik Demokratik di Kongo. Yo te sou yon machin ou ankò nan yon konvwa paske te gen plizyè machin PAM, Pwogram Alimantè Mondyal, men nan zòn sa a yo mouri a se youn nan zòn ke yo konsidere youn nan zòn ki pi danjre nan peyi sa ki se Repiblik Demokratik di Kongo. Apre anbasadè a gen 2 lòt moun ki mouri ki se chofè a avèk sekirite a li menm ki pa reziste. Sitiyasyon an li grav, apre sa kask ble yo te vini sekirize zòn nan e leve depouy anbasadè a. Lè w tande yon anbasadè mouri nan yon peyi, se kòmsi prezidan peyi a te vini epi w touye l. Paske anbasadè a se reprezantan dirèk prezidan peyi a. Li grav. Wi, sa grav. E la a, kisa m vle w konprann nan kesyon lanmò anbasadè sa a? Se pou m fè w konprann, si peyi Dayiti pa gen anyen k fèt, n ap gen pou n rive nan sa a. N ap gen pou n rive nan menm bagay la. Paske. Peyi Dayiti, kote n prale la a ak bandi k ap gen tout kalite zam, bandi k ap fè sa yo vle, dezame polisye, touye moun e pa gen moun ki ka di yo anyen, nou pa lwen rive nan nivo sa a. Nou pako la. Men, si n pa fè anyen, n ap rive la. Antouka, otorite nan peyi Repiblik Demokratik di Kongo yo menm, yo kondane zak sa a ak anpil fòs. Men li fèt, li fèt nèt. Yo akize Rwanda, yon seri de bandi yo menm ki twouve yo Rwanda nan peyi vwazen an ki ta fè kalite atak sa. Antouka, ankèt ap pouswiv, men kask ble yo menm yo pati alatak de bandi sa yo. Kisa k pase menm? Yo kidnape plizyè dominiken, premye minis la anonse ke li te nan telefòn pandan tout jounen an avèk otorite dominikèn yo. Pa gen pwoblèm. Mentnan, se menm premye minis sa a ki deklare ke li pat okouran si te gon konvwa ki te gen 20 a 21 machin Repiblik Dominikèn ki te foule sòl peyi Dayiti a. E sa k tris lan, pou ajoute nan tou sa, premye minis lan deklare ke pa gen pèsonn lòt otorite ki te konnen, e gen anpil moun ki di ta sanble moun sa yo ki te rantre a te gen polisye ansanm avè yo ki te ame. Sa a, li grav nou konnen, pèsonn moun pa ka travèse avèk zam nenpòt jan sou yon teritwa, lè konsa li parèt yon jès ki pou entimide peyi a. Bon, nou pa konnen men n konnen sitiyasyon an grav lefè ke yo kidnape dominiken yo, sa a li kreye yon anbyans ki pa fin favorab pou peyi Dayiti ditou. Jean Samie Saint-Fleur, Iswick Théophin, Sitwayen sa yo ki te jwenn arestasyon yo devan anbasad amerikèn nan, lapolis kèlè vin pran yo nan komisarya Taba a, daprè sa m pral fè w gade la a, yo al avè yo on kote ke nou poko konnen. Ann gade. Anpil moun ap poze kesyon ki kote lapolis prale avèk kamarad yo, ki kote yo prale avèk jèn sa yo ki yo menm t ap manifeste de manyè pasifik, èske se relache yo relache yo, jiskaprezan nou pa konnen. Èske w panse nan yon peyi pou yon premye minis di l pa konnen si yon konvwa etranje kalite pil machin sa yo t ap vini, èske yo rantre de manyè legal? Je ne sais pas. Èske yo rantre ilegal? Je ne sais pas. Sof ke, prezidan dominiken an li menm li di l ap fè tout sa k posib pou yo jwenn liberasyon moun sa yo yo kidnape a. Premye minis lan di tou, l ap mete tout sa k posib, tout fòs yo deyò pou yo wè kòman yo ta lage moun sa yo ke yo kidnape a. N ap swiv ki kote sèn sa a l ap gen pou l rive, sinon moun yo sa fè fim yo t ap regle, sa pa vle di kidnaping nan se yon fas, men se fim y ap monte. N imajine pou n gen yon peyi, menm yon tounaj pou moun pa ka vin fè ladan l. Nan kisa n pran la a? Kote n rive la a? Èske n te dwe rive jiske la? Èske n panse peyi Dayiti merite sa n ap ofri l la a kòm senaryo? M pa kwè. Non. M pa kwè peyi a merite sa n ap fè l la a. M panse gen anpil bagay ki ka korije byen anvan bagay la rive pi lwen. Gon pakèt koreksyon k ka fèt. Men pou l fèt, fòk gen sakrifis, fòk gen volonte. Fòk gon sispann goumen pou pouvwa, fòk koripsyon an sispann, fòk nou respekte enstitisyon yo. E lè sa enstitisyon ap vin pi fò, konsa n a va gen yon sosyete ki pi solid. M konnen w renmen peyi w. M konnen w pa ta janm renmen peyi Dayiti tonbe nan yon kote, kote l pa ka releve. Pa gen okenn peyi k ap vin retire w nan sa w ye a. Okontrè, y ap voye fòs dokipasyon pou vin maspinen w. Se ou menm ki pou pran desizyon paske w se yon peyi ki lib, ou se yon peyi ki endepandan. E lè w fè sa, konsa, nou menm, pitit, pitit, pitit pitit, a va jwenn yon tè, a va jwenn yon peyi kote yo ka viv san difikilte. Nou malad, peyi a malad e nou dwe fon bagay. Fòk nou tout aksepte ke nou pa bon pou nou ka chanje. Si gon moun ki wè l bon, on lòt gwoup wè l pa bon, lè sa nou pa pale menm lang. Nou pa antann nou. Fò n antann nou peyi a malad e fò nou tout dakò e prè pou fè sakrifis pou n retire l nan sa l ye a. Di m nan ki peyi tout bandi lib pou yo moute sou Facebook, bandi yo sou TikTok. Y ap fè live Facebook. Te gon lè menm premye minis nou an te di, tout bandi gen nimewo l. Yo ekri l lè yo vle, yo rele l lè yo vle. Gon jenòm ki rele Izo, pa Izo lan pa m nan, Izo 5 segond. Gon lòt ki rele Manno, gen youn ki rele Amòs tou, ki rele m nan telefòn yè. Mwen menm moun pa bay nouvèl pou mwen, se mwen k ap bay nouvèl. Tout bandi nan peyi a rele m depi m premye minis lan. Mwen pale avèk tout. M pa kwè w bezwen linèt pou wè ki valè pwoblèm nou gen. Sa grav. M renmen w anpil, mwen rele Kesnel Dorléan. N ap kwaze tousuit pou n adjoude.